nou. Mizik se yon langaj menm jan tankou kreyòl, franse, anglè, espanyòl. Lalfabè mizikal genyen 7 nòt ladan, do, re, mi, fa, sòl, la, si. De fason konvansyonèl, chak nòt mizikal reprezante pa yon lèt alfabè. Nou genyen do ki reprezante pa C, re ki reprezante pa D, mi ki reprezante pa E, fa ki reprezante pa F, sòl ki reprezante pa G, la ki reprezante pa A, e answit si ki reprezante pa B. Sa se bagay ke ou sipoze memorize pou pa janm bliye yo. Tout sa ou pral fè ki gen rapò avèk mizik, ou pral bezwen bagay sa yo. Menm nan miksaj ou pral gen bezwen yo. Yon akò se menm jan avèk yon mo, li konpoze de plizyè lèt. Pou m genyen yon akò se plizyè nòt mizikal mwen mete ansanm. Jeneralman, akò yo klase an 2 gwoup, genyen majè pou sa ki yon ti jan pi.